nou pwospere fizikman. Donk, li trè enpòtan pou nou chache yon bòn sante. Nan Labib, lasante, gerizon, li tèlman enpòtan, li mansyone 138 fwa. Sa vle di ke li enpòtan anpil. Next slide. Bòn sante, nou wè ke nou toujou pran sa for granted. Sètadi nou pa pran sa pou anyen jiskaske gon bagay ki rive kò a. Donk, Bondye fè nou avèk yon kò ki djanm, ki genyen tout mekanis pou kapab defann tèt li. Donk, nou menm nou dwe jere kò nou. Next slide. Nan 1 Korentyen 6 vèsè 19, nou wè ke kò nou se tanp, kisa? Le Sentespri. Donk, nou dwe fè anpil atansyon avèk kò nou. Epi, lè n ap pale de sante, n ap pale de sante fizik, sante mantal e sosyal, epi sante espirityèl. Nan Jenèz premye vèsè 29 e nan Danyèl premye vèsè 12, nou wè ke Bondye te fè fwi avèk vejetab yo, se pou nou kapab nouri nou. Donk, li trè enpòtan ke nou fè izaj de yo menm. Pwovèb 23, vèsè 20 e 21, li pale de lagoumandiz. Ou pa dwe fè eksè de tab. Donk, nou wè fwi e vejetab, nou wè ou pa dwe manje twòp, n'est-ce pas vrai? Next slide. Donk, epi nou wè tou ke tout preparasyon yo te fè pandan lakreyasyon, avan Bondye te fè lòm. Next slide. Ok, si nou gade la, nou wè gen de plat, yon bon plat. Ok, kilès ki bon plat la? Plat jòn oubyen plat ble a? Alright, nou wè gen de plat, yon bon plat e yon move plat. Bon plat la, li dwe fè kisa? Li dwe genyen mwatye fwi e vejetab, paske yo gen anpil vitamin, yon ka vyann, pwoteyin pou kapab grandi kò a, kenbe misk djanm, epi yon ka dwe gen fib ki konpoze de, ki gen avwàn, ki genyen mayi, eksetera. Nan nou tout ki la, konbyen moun ki itilize plat jòn nan? Oh, m pa anpil men leve. Ah, se pou nou onèt wi. Donk, m ap ankouraje nou pou nou itilize plat jòn nan. Poukisa? Paske lè w manje yon manje ki byen balanse, li ede kò a anpil. Next slide. Donk, nan plat la ke nou te wè a, li gen tout fwi e vejetab yo. An nou gade. Lè nou gade konkonm, li bon pou sante, cheve, kansè, li prevni kansè. Epi tou, pou, pa egzanp, marengwen, sitou nou menm ki lè n al Ayiti, ou kapab mete l sou kò, li kapab chase marengwen. Donk li trè bon. Lè w gade sa ki rele dat la, li bon pou sik, fwa, ren, epi li bon pou obezite. Kansè tou. Lè w gade kale, greens, li bon pou poumon, kidney, epi li bon pou moun ki aje, li kenbe w, li rajeni w. Alright? Lè w gade sitwon, lemon, li bon kansè, pou jansiv yo, epi pou kidney, depresyon, li kapab ede w avèk depresyon. M ap fè yon remak, sa pa vle di si w gen maladi a pou kanpe medikaman pou kòmanse pran fèy, se pa sa m di. Avan w pran medikaman, avan w nan medikaman pou kapab prevni ou itilize bagay sa yo anpil. Nou konprann? Men depi w fè maladi a, ou dwe pran medikaman epi ou dwe fè izaj de fwi e vejetab yo. Alright? Lè nou gade anana, li bon pou kansè, zo, enflamasyon, sistèm iminitè, epi pou lestomak. Lè w gade melon, li bon pou tansyon, kè, li bon pou imin sistèm ou, epi li bon pou kidney, pou ren ou. Lè w gade anana avèk melon, yo bon anpil, men si w fè sik, fò w fè anpil atansyon, paske yo nivo glisid yo wo anpil, yo gen anpil sik nan yo, sa vle di lè w fè sik, fò w kontwole w anpil pou nan anana avèk melon. Lè w gade pòm, li bon pou kè, konstipasyon, dyare, poumon, epi pwoblèm rematis. Lè w gade kisa sa ye? Lalwa. Lalwa bon pou kansè, li bon pou sikilasyon, Epi li bon pou brile, paske moun ki brile nan po, nou konn fè sa Ayiti. Epi li bon tou pou si w gen pwoblèm lestomak, li bon pou konstipasyon. Lè w gade chou atichok, li bon pou dijesyon, li bon pou sik, li bon pou fwa tou. Lè w gade blueberry, blackberry, yo bon anpil moun ki gen maladi tranble, sa kapab prevni maladi sa, Parkinson, kè, kolon, epi pou kenbe w djanm, pou li rajeni w. Next slide. Epi lè w gade abriko, kansè, tansyon, Alzheimer's, li ede w ak memwa e rajeni w tou. Lè w gade zaboka, li bon pou sik, kolestewòl, tansyon, epi li fè po w swa. Lè w gade fig, li bon pou kè, li bon pou zo, tansyon, e lestomak, si w gen yon stomach upset, ou gen dyare, eksetera. Fig la bon pou sa. Epi cantaloupe la, li bon pou zye, eksetera. Next slide. Donk, nou sot pale de sante fizik, nou te pale de nouriti, kounye a n ap pale de egzèsis. Egzèsis li trè bon paske li ede w avèk, li fè w santi w mye, li fè w gen konfyans, sètadi ke you have good confidence in yourself, epi li ede w pou kapab konbat enfeksyon tou. Epi ou dwe fè egzèsis konbyen tan? Omwen 5 jou pa semèn pou 30 a 60 minit. Si w fè egzèsis, se laj w ap ajoute, se plis de jou w ap ajoute a ou menm. Next slide. Lè nou gade enpòtans egzèsis, sa fè mwen mete tout bagay sa yo, foto sa yo pou nou. Paske si w pa konnen enpòtans yon bagay, ou ka pa fè l. Men kounye a w konn enpòtans li, kounye a, m ta swete ke nou fè l. Egzèsis. Li bon pou kolestewòl, li bon pou sèvo nou, li bon pou immune system ou, pou konbat enfeksyon, li bon pou sikilasyon, li bon pou pèfòmans, pèfòmans seksyèl, men osi pèfòmans entelektyèl tou. Next slide. Donk, egzèsis se trè enpòtan. Kounye a n ap pale de perte de poids, pou pèdi pwa. Poukisa li bon pou pèdi pwa? Lè w pèdi pwa, gon sekrè ladan. Chans pou fè depresyon li trè minim, pou fè maladi wonfle, trè minim, azma, pwoblèm kè, acid reflux, moun ki gen asid, pipi dri, pwoblèm romatis, ok, lè nou gade pwoblèm sikilasyon, e sik, kolestewòl, migrèn. Donk, lè w kòmanse pèdi pwa, anpil nan pwoblèm sa ap rezoud. Sa fè ke gen moun ki ofanse lè y al nan doktè, sitou lè yo gwo, e lè yo di doktè, a, m gen tèt fè mal, m gen pye fè mal, m gen zo fè mal. Doktè a di, si w pèdi pwa, anpil nan pwoblèm ou ap rezoud. Gen anpil moun ki pa renmen sa, men gen yon sekrè ladan lè w pèdi pwa. E kòman w ap pèdi pwa? Swa fè egzèsis epi bòn nitrisyon, bòn nouriti. Next slide. Lòt bagay ankò ki enpòtan, paske se 3 bagay, se manje, egzèsis, kounye a somèy. Li trè bon pou dòmi omwen 7 è tan pa jou. I mean, yeah, wi, 7 è tan pa jou. Si se yon timoun, omwen 9 è tan. Sa vle di ke pa kite telefòn, rete sou entènèt, pran lè nou, kenbe kontwòl lè nou pou nou pa dòmi. Epi lè w al dòmi tou, eseye al dòmi nan yon tan ki regilye. Si w konn al dòmi chak 10 è, 10 è di swa, al dòmi nan menm lè a, paske kò a li renmen sa. Next slide. Si w pa byen dòmi, sa k ap rive? Gen anpil pwoblèm. Lè w ap gade mesye sa gen pwoblèm, n'est-ce pas vrai? Ou ka fè sik, kansè, e vi w p ap dire non plis. Ou ka fè aksidan, epi ou ka gen pwoblèm depresyon, ou ka toujou an chimè oubyen ou toujou down, epi ou ka gen difikilte pou aprann. Moun ki gen pèt memwa yo fè anpil atansyon, gen dwa pa paske ou pa byen dòmi, oubyen egzèsis. Ou ka gen lòt maladi tou, men bagay sa se bagay prevantif ke yo ye. Next slide. E sante mantal. Sante mantal se kòman w santi w, kòman ke ou panse e kòman w deal avèk lavi a. E sante mantal se strès e kòman w jere strès. E ou kapab fè bipolè, depresyon, skizofreni, eksetera. Bagay sa yo kapab gen, eseye gen kontwòl sou yo. Sante sosyal se kòman ou viv avèk lòt moun ki otou de ou menm. Next slide. M ta renmen pataje kèk vèsè avèk nou pou sante mantal nou. N ap gade nan Pwovèb 16, vèsè 24, 17, vèsè 22. Li fè nou konnen bon pawòl se siwo myèl, yon bon sante, ki sa l fè? Yon bon sante pou pawòl dous. Oke? Sa vle di pawòl ou dwe toujou dous paske anpil fwa sa k sòti nan bouch ou, kote l te ye? Nan kè, se konsa w santi w. Epi tou, kè kontan bay kisa? Lasante, men lè yon moun kagou, w ap deperi sou pye. Donk, vèsè sa m ap pataje avèk nou. Next slide. Sante entelektyèl. M ap ankouraje chak paran ki la a, depi kòmanse sou nou, chwazi nou menm kòm egzanp, pou nou pran responsablite paran nou, pou nou disipline timoun yo, ansenye yo, leve yo selon Labib. Paske menm mo paran an, position to adequately raise, educate, nurture, and train your children. Anpil paran yo demisyone. Fò di nou fè travay la selon Labib. Next slide. Poukisa? Lè w kite timoun nan fè sa l vle, timoun nan pa kenbe yon bib, li pa fè okenn lekti biblik, ou menm gendwa pa fè l tou, paske timoun nan se sou ou l ap kopye. Lè timoun nan pa ouvri liv, lè w ouvri liv lè w ap li, ou fè anpil wout ke ou pa, menm si w pa t espere vwayaje, ou vwayaje kanmenm paske w ap li, ou kapab eksplore anpil bagay. Ou gendwa pa gen lajan pou bay timoun nan, men depi w achte yon ti liv pou li nan garage sale, nan ti mache, timoun nan li, sa vle di timoun nan kapab konnen anpil bagay, li kapab vwayaje anpil kote nan lespri li, lè w achte liv pou timoun nan. Donk, si timoun nan oubyen ou menm tou, nou itilize twòp televizyon, telefòn, entènèt, sa k pase? N ap vin mennen yon vi sedantè, izole, neglije, overstimule, epi timoun nan ap gen pwoblèm, nou menm tou n ap gen pwoblèm, pou nou p ap ka devlope byen. Ou wè gen de moun, lè w poze yon kesyon, yo di w, han? Antan yon egare, paske yo pa kapab process enfòmasyon an, yo pa konnen sa w ap di a, epi y ap gen pwoblèm mantal, epi yo kapab fè swit, yo kapab vin vyolan, pèvè tou, paske lè w ekspoze, sitou timoun ki nan kolèj, yo ekspoze anpil avèk pònografi, jèn timoun yo, yo ekspoze a anpil pwoblèm avèk pònografi tou, epi w ap vin enpòte, sètadi ke depi moun pale avè w, se eksploze. Paske ou pa kapab kontwole l. Si w konsa, ou kapab mouri bonè, ou pa fòme relasyon avèk paran w, avèk moun ki bò kote w yo, epi guess what? No job. Epi se konsa sosyete ap degrengole. Next slide. Sante espirityèl, Matye 4 vèsè 4, li di nou, nou pa dwe viv de manje sèlman, nou dwe viv de pawòl Bondye. Jozye premye vèsè 8, li osi ankouraje nou pou nou viv de la pawòl, pou nou medite sou li. Next slide. Lik 18 vèsè premye, ou toujou priye pou pa pèdi espwa. Lik 18 vèsè premye, nou dwe toujou priye. Epi Oze 4 vèsè 6 ki se vèsè prefere pastè nou, pastè Marc, e pataje sa avèk mwen. Mon pèp peri faute de connaissance. E gen anpil nan nou, nou pa konnen, se vre, men gen nan nou tou ki konnen men nou pa aplike, paske lè w kontinye li, li di nou pa mete konesans lan an aplikasyon oubyen nou pa fè ka de konesans lan. Next slide. Donk, lè nou priye, epi lè nou li lapawòl, nou jene, li ede nou anpil avèk anpil bagay, li ede nou pou nou gen kontwòl sou adiksyon, li ede nou nan pwoblèm dijestif nou. Donk, nou wè gen anpil èd nan sante espirityèl nou, lè nou li Labib, lè nou priye, nou jene. Next slide. Donk, manje ki sen, ki balanse, se fwi, vejetab, dairy tankou soy milk, fwi de mer yo, poul, e dlo tou. Manje pou nanm nou se kisa? Memorizasyon vèsè biblik, priye, jene, etid biblik, école du dimanche, epi evanjelizasyon. Next slide. Donk, pou konklizyon, Bondye pa senpleman enterese a vi kretyèn nou, men l enterese ak vi nou an antye. Epi tou, Bondye vle pou nou byen balanse. Epi tou, Bondye vle pou nou pran de bòn desizyon k ap ede nou. Lè w ap, lè w gen yon objektif, lè w vle etabli yon objektif, li trè enpòtan pou w trè espesifik. Epi tou, you have to be intentional, pou gen bòn entansyon pou fè l. Di konsa, ane sa a se ane pa m nan. Mwen deside m ap pèdi pwa, mwen deside pou m sèvi Bondye, mwen deside pou m fè egzèsis. Kote w pran yon pozisyon egzakteman pou kapab fè sa w ap fè a. Donk, sonje byen, li trè enpòtan, you have to be intentional about your goal and be reasonable. Pa al fè bagay zanmi w ap fè. Fè yon bagay ke ou menm ou kapab atenn. Sonje ke nou gen tout zouti yo, paske Bondye ban nou ekipman yo, epi tou nou kapab fè sa. Donk, m ap raple nou pou n al fè check-up. Pou medam yo, sonje, analiz san, mamogram, pap smear, kolonoskopi pou mesye yo, analiz san, pwostat epi kolonoskopi. Se la n ap rete, mwen remèsye madanm avèk timoun yo, pastè yo, e nou menm ki t ap koute nou. Mèsi anpil. Adrès klinik lan, si ou pa gen asirans, menm si ou gen asirans tou, se 232, li sou ekran an, 232 North Orange Blossom Trail. Telefòn nou se 428 57 51, se dèyè kiben an la. Gras Bondye avèk nou. Bòn ane. Mèsi. Donk, nou ansanm, nou aplodi Lesenyè pou gras li akòde nou. E nou rive nan lè pou nou prale.